Fala Gadel. M ap salye nou tout, sa depan de kote w ap gade videyo an. Bonjou, bonswa pou ou. 600 reyal pou tout moun k ap viv Brezil. Nou konnen chanèl sa a oubyen kanal sa a toujou la pou l fòme w e enfòme w. N ap vin di w rapidman kisa Brezil oubyen kisa depite ak senatè Brezil yo fèt vote pou ou menm ki etranje e pou brezilyen k ap viv nan peyi Brezil. Avèk sa k ap ravaje nan mond lan ki se kovid 19 oubyen kovid 19, kowonaviris ap ravaje mond lan espesyalman Brezil, leta pran yon mezi dijans pou ede moun ki pi vilnerab yo oubyen moun ki pi fèb yo k ap touche yon ti kòb ki pa twò gwo. Nou pral wè avè m 3 kritè. Premye kritè lan, èske ou menm ou gen dwa pou resevwa kòb sa? Ou pral wè ansanm avè m ki dwa oubyen kiyès ki gen dwa pou resevwa kòb sa nan Brezil sitou ou menm ki etranje. Bon, 600 reyal pou moun ki Brezil yo. Kiyès ki gen dwa pou resevwa kòb sa? Premyeman, fò w gen plis ke 18 an, menm si w se etranje. Dezyèmman, fò w p ap travay fòmèl, oubyen fò w pa gen yon kanè nan men w ki siyen. E twazyèmman, fòk ou se yon moun ki t ap travay, non nan sistèm lan, men fòk ou p ap touche segoul. Tout moun ki Brezil yo sitou, m panse nou kapab konprann kisa ki segoul. Fò w pa nan segoul pou gon kòb w ap touche nan chak mwa. Si ou pa gen kanè siyen, ou gen plis ke 18 an, ou p ap touche segoul, oubyen ou gen yon MEI, oubyen ou ouvri yon ti travay, tout moun ki Brezil yo konn sa ki MEI lan tou, ou gen dwa pou w kapab touche 600 reyal sa. E m konnen gen anpil Ayisyen ki genyen MEI ki ouvri nan Brezil. Donk si ou gen MEI, oubyen si w se yon otonòm tou, ou gen dwa pou w kapab touche kòb sa. E sitou, si ou pa genyen e si w ap touche yon kòb ki pa 2 fwa lavalè salè minimòm lan, donk ou menm tou ou gen dwa pou kapab touche kòb sa. Dezyèm kritè moun ki gen oubyen kisa pou dwe fè, dezyèm kritè an nou pral wè l ansanm avè mwen. Ann swiv ansanm, nou pral wè dezyèm kritè lan kounya. Bon, Ki sa pou fè pou resevwa kòb sa? Kijan pou konpòte w pou resevwa kòb sa? Premyèman, ou bezwen genyen yon katon sidadan w. Tout moun ki Brezil yo konn sa ki vle di oubyen ki konn sa sa ye, ki sa ki rele katon sidadan w lan. Se yon katon, se ou ka fè l nan 2 bank ki se Banco do Brasil epi Bank Caixa ki se 2 bank federal nan peyi Brezil. Ou pa bezwen ale anndan bank lan pou resevwa kòb sa a, lakay ou, se yon sistèm ki deja la sou telefòn ki nan men w lan oubyen sou laptòp, sou tablèt ki lakay ou an, ou kapab kadastra, ou kapab fè yon jan pou kapab jwenn kòb sa. Mond lan. Mèsi bokou a ou menm ki t ap gade videyo sa a, sitou al pataje l, pa kite enfòmasyon sa a nan avèk ou sèlman, pataje l avèk zanmi w sou Facebook, sou WhatsApp, sou Instagram, pou yo kapab tande enfòmasyon sa yo. Anpil moun k ap viv trè lwen Brezil, yo ka pa konnen kisa k ap pase sitou moun ki pa renmen gade televizyon e tande jounal. Fè l mache, pataje sitou al abòne avèk kanal sa si w poko fè sa. Mèsi bokou. Fala galera!